Telespektatè, telespektatris, se avèk anpil plezi, gwo lakontantman, n ap resevwa sur la HTN, Haitian Television Network, jounalis spòtif, alò, pa nenpòt ki, se le journaliste vedette de Radio Télévision Caraïbes, se mesye Harold Domon, ki de pasaj nan Connecticut, ebyen nou depoze lamen sou li, paske nou konnen ke nan zòn nan, Harold genyen anpil fanatik, paske menm lè y ap bay match nan televizyon, nan chèn televizyon Etazini yo, men gen anpil moun, yo oblije, se yon obligasyon pou yo branche sou Radio Télé Caraïbes pou yo kapab tande la voix de Harold, l'unique Harold Domon. Alò, n ap di Harold, bonsoir et bienvenue sur la HTN. Bonsoir, mesye Dorest, e bonswa tout zanmi telespektatè HTN. Bon, sa fè nou plezi anpil pou nou pale jodi a avèk kominote ayisyèn nan, nou konnen ki toujou branche, e se yon fason tou pou nou remèsye yo, pou nou di yo mèsi, paske jisteman, yo pote yon ti atansyon a sa k ap pase lakay yo. Paske lè ou deyò dèfwa, e se pa ke ou pa ta ka pran match la nan lòt televizyon Ozetazini, men plezi lakay lan konn pi enpòtan. Alò, fò m di sa, ou mete yon ti piman, yon ti sèl ladan l tou. Bon, se sa yo di, e nous avons notre propre façon de faire et d'opérer, donk nou gen stil pa nou, donk se stil ke yo rele lòt nivo a. Lòt nivo a ki te kòmanse an 1998, nou sonje avèk Koup di Mond ki te fèt an Frans lan. Donk, dans l'ensemble, nou eseye mete yon ti chalè jisteman pou pèmèt ke piblik la li viv fason pa li, fason pa nou, e entansman e manifestasyon spòtif la avèk nou. E sa degaje tou yon parfum de nostalgie lakay anpil Ayisyen k ap evolye nan la diaspora. Ou transpòte yo an Ayiti, ou konprann mwen, lè y ap fè diskisyon match foutbòl, tout bagay sa yo, e gen de fwa, m konn tande paske epòk ete sou teren foutbòl nan Stanford, non konn rezone, paske, men sa Harold te di la nan retransmisyon, tèl bagay sa yo. Alò, telespektatè, se pa sèlman de foutbòl, de spò ke Harold Domon fè. Alò, petèt nou konn tande l nan zafè foutbòl, nan zafè spò, men c'est un politicien que nous accueillons aussi sur la HTN. Nou pa konnen s'il faut commencer par le foot ou par la politique, men youn nan kesyon ki toujou preokipe nou, a chak fwa ke nou genyen yon Ayisyen ki de pasaj dans la zone, nou toujou aranje nou pou nou poze l kesyon sa. Comment va Haïti? Bon, se yon kesyon ki tèlman fasil pou reponn, men ki tèlman konplike. E li fasil dans la mesure où ou te gen dwa di tout va presque mal. E, men li konplike paske nou pa kab a chak fwa rete pejoratif. Nou pa kab a chak fwa, chak tan n ap pale de peyi nou, e pou nou toujou pale de fason negativ. C'est vrai qu'il y a de très mauvaises images qui se vendent, men nou panse tou gen anpil imaj ki ta ka pozitiv, men ke yo pa vle vann. E se petèt la nostalgie ki genyen pou lè yon moun ap viv an Ayiti, e lè w pale avèk yon fanmi w, pa egzanp, j'ai mon frère Gérard qui vit à Connecticut, lè m di l, men kilè w ap rantre wè m? Li di m, oh, Ayiti mwen menm non! M pa ka antre nan peyi sa pou sa m tande. Donk, je pense que c'est des fois, il y a de l'exagération, mais en grosso modo, ça va très mal. Bon, en fait, tu as dit ça va très mal, ça veut dire que si ça va très mal, ça veut dire que pa gen enterè pou moun avantire li an Ayiti. Men èske, ki espwa w gen pou peyi sa? Bon, espwa li anpil, li anpil. Men kan mwen di ça va très mal, si w pèmèt mwen fouti retounen sou sa byen rapid, se paske mwen pa gen pwoblèm ke yon timoun fè dezòd. Sa pa deranje m. M pa menm gen pwoblèm nan yon kay ki gen 10 timoun, te lè 10 ap fè dezòd. Ça ne me dérange pas. Men mwen gen pwoblèm lè paran timoun nan konfòte l nan dezòd lan. Donk sa vle di ke quand il y a des problèmes et que les dirigeants se plaignent, je pense qu'il y a danger. Alò, parce que un dirigeant, c'est quelqu'un qui est appelé à prendre des décisions. Donk, ou pa kab dirijan pou ap plenyen. Je prends un exemple, le sénateur Carl Murat Cantave, k ap plenyen sou sa k ap pase nan Latibonit. Hey, mais comment expliquer que sénateur se plaigne? Senatè a gen pou l rele direktè jeneral polis la, pou l rele sekretè deta la sekirite piblik, pou l rele minis jistis, pou l rele premye minis la, pou l di quelque chose va mal. Men lè senatè ap plenyen kòm le commun des mortels, sa montre ke quelque part, il y a ce qu'on appelle une manque d'autorité au niveau du pouvoir central. Ebyen, se sa m ta pral poze w la, èske w pa konstate ke gon absans d'autorité de l'État? Men jisteman, mentnan lespwa ke w te poze m kòm kesyon talè a, lespwa li ta dwe vini nan sa m ta ka rele la réinstauration de l'autorité de l'État. Wi, men se sa ki pral enpòtan la. Wi, men se li menm, se la tach la pli, se la tach la pli difisil, paske absans otorite de Leta, li jwe o nivo dè rapò de fòs. Èske lè rapò de fòs, fòs ki an prezans yo, èske Leta, byen ke yo toujou di ke se Leta a le monopole de la violence, ou konprann kote m ye avèk ou a, men èske o nivo de rapò de fòs sa a, au regard de la situation politique, économique, surtout d'Haïti, èske ou pa panse ke Leta an pèt de vitès? Bon, mentnan, se ta eseye chèche kontèks lan. Èske reyèlman gen rapò de fòs? Si l'État n'a pas les moyens de sa politique. Non, men jisteman, quand il y a laxisme, quand il y a tolérance, je ne peux pas parler de rapport de force. Mentnan, lè pa egzanp mwen vin la, m ap kraze bibliyotèk la epi w kite m fè l. Nou pa ka pale de rapò de fòs. Rapò de fòs lan, se lè w eseye anpeche m fè l e ke mwen menm mwen kanpe dan pou m fè l. Mentnan, quand il y a tolérance, il y a corruption. M pa konn si w wè sa m vle di w lan. Donk mentnan, èske vrèman gon fòs anfas? Je ne crois pas qu'il y ait vraiment une force en place. Mwen sitou kwè ke pa genyen de vrè desizyon politik pou bloke sa k ap pase a. Je ne suis pas là pour dicter à l'État haïtien ce qu'il doit faire, ce qu'il doit faire, quelles mesures doit-il prendre, mais il y a des commérages qui se disent, il y a des déclarations qui se font, c'est des déclarations qui inacceptables. La, pa egzanp, lè senatè de l'Ouest lan, Zokiki, entre guillemets, ap endekse senatè Latibonit lan, mesye Delva, pou l di l ke Conatel pran nimewo telefòn li, ke l ap kominike avèk yon moun ki recherché par la police, est-ce que maintenant on peut parler de rapport de force? Alò, ki lekti ou fè de sa? Cette tolérance, c'est tout simplement de la corruption. Ki lekti ou fè de deklarasyon senatus la pa rapò a sa k ap pase Anel Joseph, se sa? Alors, avec Gracia Delva. On m'a appris une chose dans ma jeunesse. Il ne faut accepter aucune chose pour vraie sans la connaître évidemment être telle. Ça veut dire que li fasil pou m tande senatè Senatus ki pale, men il va falloir que nou tande le mot de monsieur Gracia Delva. À partir de mot de sénateur Gracia Delva, honorable sénateur, lè sa nou menm nou ka fè yon ide global de la situation, paske fòk nou bay moun nan kapasite e posibilite pou l defann tèt li. E sitou. Men, malgre sa m di an, malgre bemòl ke m mete an, men se kanmenm trè grav. Men Gracia Delva e Arnel, yo konjenè. Ils viennent de la même localité, de la même région. Et paraît-il que Gracia Delva se moun Machan e Arnel se moun Machan. Èske w panse ke, compte tenu de relasyon sa, ke Arnel, puiske yo soti nan menm zòn, èske se yon bagay nòmal e yon tip de relasyon konsa kapab fèt? Bon, m poko konnen ki tip de relasyon li ye. Paske il y avait communication de téléphone. Èske senatè a te pèdi telefòn li? Èske se li menm? Konprann byen sa m di w la, wi. Èske l te pèdi telefòn li? Èske se li menm ki t ap pale avèk mesye Anel sou telefòn nan? Mais ce que je sais, il est un sénateur de la République. Wi, wi. Sa vle di, un moment, wi, je t'arrive. Il est un sénateur de la République. Menm lè l te sòti Machan, l te menm pitit, menm manman, menm papa avè l, il n'en demeure pas moins ke li se yon senatè de la République. Donk, en tant que sénateur de la République, li gen yon imaj pou l degaje pa rapò a mandan l yo, li gen yon imaj pou l degaje pa rapò a plas ke l okipe a. Donk, sa vle di ke non l pa kab site dans n'importe quoi. Bon, alò, non l, nou pa fè l'avocat du diable, paske non l pa site, paske tou senpleman, yo releve ke des appels téléphoniques ki fèt. Men kounye a la, èske genyen yo gen odyo yo? Èske w wè kote m ye avèk ou a? Paske kesyon se pa o nivo de apèl, paske msye Gracia Delva an dwa rele Anel, piske Anel se moun ki nan zòn li, se yon moun l ap epanye de yon sitiyasyon, piske l konnen ke Anel se yon bandi. Ok? Paske mwen raple m epòk lè si te, tande, tande, antanke politisyen, m vle di prezime bandi. Prezime, prezime. Paske li ka bandi lè lapolis arete l, lè lajistis jije l, e ke yo kondane l, a se moman, pou mwen, l ap bandi. Wi, o di, wi, egzakteman, mwen dakò avèk ou. Pa egzanp, mwen raple m epòk lè Site Solèy se te yon zòn de non-dwa, ou genyen Wyclef Jean, akoz de selebrite li, men li te konn rantre nan Site Solèy san pwoblèm. E li te konn rele dèzòm, èske w dakò avèk ou a, ki te rechèche pou l te kapab, gen moun ki te, yo te kidnape, e l te pèmèt ke liberasyon. Ou di Wyclef Jean, Wyclef Jean se te yon atis. Mwen menm, jiska prezan, m toujou ap rantre Gran Ravin. Wi. Harold Domon toujou ap rantre Gran Ravin. Egzakteman. E pa twò lontan, m antre Cité de Dieu. Wi. Paske j'ai des amis là-bas, èske w konprann sa m vle di w la, lè yo di m Cité de Dieu te gen pwoblèm, m antre Cité de Dieu. Men non, le problème n'est pas là. Mais je suis un artiste, moi. Oui. Gracia Delva est un sénateur. Et artiste. Toute la différence est là. Il est sénateur et artiste. Wi, men li son senatè kanmenm. Wi. Donk li pa kab konpòte l kòm le commun des mortels. Paske li gon imaj ke l ap vann. Wi, moun li ye an pa nenpòt ki, se on VIP li ye, se on very important person. Donk sa vle di ke kan ton telefòn ap pale avèk yon moun ki rechèche pa lapolis, e fòk ou eksplike devan nasyon an le teneur de cette conversation. Men se si se li ki t ap itilize telefòn nan. Comme j'ai dit, on a dit son numéro, on n'a pas dit que c'était lui. Donk, èske se yon moun ki pran telefòn nan k fè l? Men 24 fwa kanmenm, selon le sénateur Senatus, c'est grave. Mentnan, sa mwen m rele yo entolerans. E entolerans sa, sa l jenere, li jenere la corruption. Et le problème de notre pays aujourd'hui, c'est le problème de la corruption qui gangrène, m ta kab di, toutes les sphères de notre politique et de notre société. Men poukisa? Et qui empêche que nou avanse. Wi, men poukisa m gen, bon, wi, nou konnen ke le président de la République, e se youn nan bagay, petèt se pomme de discorde ke l genyen avèk la communauté haïtienne en général, paske se youn nan bagay ke l t ap di, ke peyi Dayiti genyen, fè fas a 5 pwoblèm, koripsyon, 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 e nou sot mansyone rapò de, poukisa pa janm genyen yon moun ke yo apreyande nan ka koripsyon? Bon, justement, c'est le rôle du sénateur, monsieur Delva, du sénateur Delva, se wòl senatè Senatus pou rele premye minis lan ki se prezidan CSPN nan, le Conseil supérieur de la Police Nationale d'Haïti, pou di l poukisa, pou mande l poukisa. Paske se sa k fè m te di w, nou pa ka pale de rapò de fòs. Rapò de fòs se lè gon fòs an plas ki anpeche ke Leta fè yon travay. Men quand l'État ne fout rien, on ne peut pas parler de rapport de force. M pa konn si w konprann sa m vle di w la. Wi. Donk, quand l'État ne fout rien, ça veut dire quelque part, il y a une tolérance. Cette tolérance, Harold Domon rele l corruption. Maintenant, et à qui profite le crime, je ne sais pas. Parce qu'il y a certaines personnes ki gen dwa konfòtab nan sa k ap fèt lan, il va avoir de prochaines élections, yo bezwen moun nan Cité de Dieu pou vote yo, bezwen moun nan Cité Soleil pou vote yo, bezwen moun nan Kafou Fèy, nan Gran Ravin ki pou vote yo, petèt ke yo pa vle al, m pa konnen, men un fait est sûr, mwen estime ke cette intolérance, elle est grave, et elle est palpable, et c'est ça qui peut-être bay E Leta enpwisan, yon movèz imaj. Leta enpwisan. Leta parèt enpwisan. Wi. Leta parèt enpwisan. Egzakteman, e nou sètifye l. Wi, Leta parèt enpwisan. E se la, wi. Paske lè se Leta k tolere l, m pa ka di l enpwisan, l parèt enpwisan. Paske Leta, Maintenant, quand il n'y a pas de tolérance, non, quand il n'y a pas de tolérance, e ke gon tantativ pou fè yon bagay, m ka di, ou pa ka fè l, la m rann mwen kont ke w enpwisan. Men quand tu ne tentes rien du tout, lè yon seri de nèg yo arete yo, epi 2 jou aprè yo lage, Sa vle di ke gon se yon pwoblèm. Mentnan, mwen gen enpresyon on veut faire de monsieur Anel on superstar. Yo vle fè de li yon vedèt. Men konbyen Anel ki gen kravat ki nan biwo? Konbyen Anel ki gen kostim, ki gen sekirite, ki gen machin vit fime ki ap mache nan lari an? Alò, misye se yon bouk emisè, selon ou menm. M pa di l se yon bouk emisè, men kòmsi m ta di w koripsyon se, yo pwente l di dwa yon fason pou yo pa wè lòt Anel yo. L'arbre qui cache la forêt. Donk sa vle di se l'arbre qui cache la forêt paske chaje Èske w konprann sa m vle di w lan? Pa egzanp, Anèl nan sa k pou di w se pa yon bagay yo mete pou yo fè yo bliye kòmsi demann pèp la ki se pwosè Petwo Karibe a. Èske w konprann? Yo mete yon bagay pou kòmsi m ta di w yo fè yon bwi, ou konprann, it's amazing jan blan an di an, èske w konprann, pou yo bliye batay pèp la, batay jenès lan. Èske w konprann? Pou yo bliye ke gon ekip moun k ap vòlè nan gouvènman an. Donk moun sa yo pou yo ka bliye yo epi yo fè de Anèl on dye. Se yon sibtèfij. Èske w konprann? Mentnan, li fasil pou yo di Anèl, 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 pou yo vann nou yon movèz imaj, fè moun pa ka antre, pandansetan gen lòt moun k ap regle bagay pa yo. Èske w konprann? Qu'est-ce que Anèl représente en tant qu'argent? Qu'est-ce que le procès Petro-Caribe représente en tant qu'argent? C'est des milliards de dollars. Èske sa vle di w lan? Alò, on veut me faire croire que se Anèl ki anpeche peyi a avanse, se Anèl ki fè ke gen 1 medsen sou chak 7000 abitan, se Anèl ki fè ke gen de pwofesè lekòl ki gen 2 zan, 3 zan pa janm touche. Èske se Anèl ki fè sa? Se Anèl ki fè ke manman pitit ak papa pitit pa ka voye pitit yo lekòl pou pwoblèm lajan, ki vin bay yon absans parantal ki kreye sa m ta kab rele yon pwostitisyon enfantil o nivo de ti jèn 16, 18 an k a ti bout jip ki pral nan didje k ap chèche. Maintenant, il y a tellement de problèmes dans ce pays, èske w konprann, il est trop facile de dexer quelqu'un du doigt, on nèg ke pap yo ka arete tou bann mwen san pou anpil. Personnellement, j'ai vu un clip, on m'a dit que men nèg Galerio débarqué. Dans ce clip, on ti kamyonèt, on ti bis, ti bis ki ka pran petèt 14 ou 16 moun, on nèg debake avèk on M16. Bon, on M16, konbyen bal li pran? Alò, 16 nèg debake avèk on M16, sa kraze tout on peyi? Arrêtons avec ça. Arrêtons avec ça. Menm Sendomeng ka ba on koudmen. Voire pour la communauté internationale s'il y avait une demande ferme. Men èske kounye a la, kounye a la, c'est de la blague. Men mwen panse ke les vrais problèmes ne sont pas touchés. Mwen panse ke la plaie, èske w konprann? Alò, à qui, ou te pale de, à qui profite le crime? Èske w, ebyen, krim nan, li pwofite avèk tout moun ki fè de Anèl sipèsta lan pou ka bliye yo. Èske w konprann? Tout moun ki fè de Anèl on mégasta pou ka bliye yo. Et ces gens sont là, ils existent. Èske w konprann? Men lè y ap mache, ou pa wè, y compris l'opposition, y compris le gouvernement. Men ou pa wè y ap mache avèk gwo zam sou yo. Maintenant, quand on parle d'opposition, est-ce qu'il y a une opposition constructive? Est-ce qu'il y a une opposition constructive? L'opposition dit aba Jovenel, mais qu'est-ce qu'elle propose? Comme alternative. Qu'est-ce qu'elle propose comme alternative? Alò, se chak fwa gon eleksyon nan peyi, pou pa kite pou prezidan fè manda l e pou di l pou l ale. Men sètansi nou wè ke gon cassure nan demach opozisyon an. Kòman w eksplike sa? Paske ou pa kab nan yon peyi, ou pa kab nan yon peyi ki gen tèlman de mizè epi teknik ou se peyi lòk. Teknik ou se peyi lòk, nou pa kab nan peyi lòk. Wi, nou kapab manifeste. Wi, nou kapab pran tout elèv lekòl, tout etidyan nou manifeste sou yon sijè byen detèmine. Men nou pa kab nan boule kawotchou toujou. Nou pa kab nan kraze vit machin toujou. Nou pa ka nan boule biwo toujou. Nou pa kab nan fè chire pit avèk polis nasyonal toujou. Paske lè yon polisye tonbe, yo bay 15 000 dola, 75 000 goud pou paran polisye apre anpil demach epi that's it. Yo pa bezwen konnen polisye sa l te reprezante, konbyen pitit li te genyen, kisa l te reprezante pou fanmi l. Donk mentnan polisye an tonbe dans l'exercice de ses fonctions, fò madanm polisye a oubyen fanmi polisye a fè gwo demach pou l jwenn 75 000 goud sa, e nan 75 000 goud sa antèman an ladan l. Donk le combat qui doit être mené, li bon pou polisye a an patikilye. Sa vle di le policier en tant qu'employé de l'État, li konsène pa konba k ap mennen an. Donk polisye a, m ta kab di se yon pitit sòyèt li ye tou. Donk nou pa kab kanpe anfas a polis la kòm ènmi. Èske nou sa vle di non? Donk, excusez, je t'arrive tout de suite. Il faut que tout le monde se sente concerné. Lè nèg la soti nan lari an avèk ti machin li, li pral chèche lavi. Se lwen ou kraze vit machin nan, li pa kab gen machin nan ankò. Sa vle di ke se pwòp frè w ki nan sitiyasyon difisil ke w kraze. Ce qui serait important, se yon sansibilizasyon jeneral pou yon demantèlman ras-le-bol de tout le système. Paske piga senatè avèk depite ap pwopoz yo bon, kòmsi se egzekitif la ki pa bon, e ke opozisyon ap pwopoz li bon, alòske opozisyon an, anpil nan yo gen men kache dèyè l. Wi, men on parle de états généraux, yo pale de yon mo ki te chè a feu sénateur Tunèp Delpé, konferans nasyonal, tout bagay sa yo, e men sanble bagay pa janm gen anyen ki ateri. Ce sont de grands mots, ce sont de beaux mots. Men se pa sèlman ide a ki pou la, fòk gen volonte an. On a l'impression que les Haïtiens arrivent à trouver les beaux mots, mais malheureusement, ça ne suffit pas. Il faudrait une certaine volonté, et cette volonté, je ne pense pas qu'elle soit là. E nou bezwen ke jisteman nou genyen yon kategori de moun ki gen volonte pou fè avanse la chose. E mentnan, on a l'impression ke tout moun ap chèche ti pati pa yo, men pa gon moun ki gon volonte pou fè avanse la chose. Pa egzanp, kan le gouvernement de mesye Moïse, li di ke li pral fè pwosè Karibe an, poukisa nou pa pran OMO, nou ede l fè pwosè Petro Caribe a pito? 17 oktòb, nou fè manifestasyon pwosè Karibe. 18 novanm, nou fè li. Li di l pral fè l, epi kounye a la nou chanje fizi n de pon, nou di ale pou l ale. Donk sa vle di ke, ofèt, mouvman pwosè Petro Caribe nou te mande an, se te yon lè. Se paske nou te panse l pa t ap di non. Bon, kounye a pandan l di l ap fè l la, poukisa nou pa di ok? Èske w pa panse ke se de moun ki konplis oubyen ki manje nan kòb Petro Caribe a, ki santi si toutfwa gon pwosè ekitab ki fèt, yo ka vin sou yo, e pa konsekan, il faut semer le trouble, fò devye kouran. Se pa sa sèlman, il y a sans nul doute des mains cachées. Il y a des mains cachées. N ap pran egzanp byen senp. Sipoze ke mwen ta yon manm enfliyan nan gouvènman an. Gen yon pwojè, ann di yon pwojè pou m fè yon bibliyotèk. Mwen rele w, mwen di w pou fè yon bibliyotèk nasyonal. Ou di m, Mesye Domon, e selon tout estimasyon m, bibliyotèk sa ta dwe koute, ann di, 5 milyon de dola. M di w non, li pa 5 milyon, li 20 milyon. Nan 20 milyon, w ap jwenn 10 milyon, m ap jwenn 10 milyon. Koripsyon. Èske w konprann? C'est de la corruption. Mentnan, lè, olye w ban m yon bibliyotèk de 5 milyon, kounye a w ban m yon bibliyotèk 2 milyon, ou soti a 9 milyon. Lè yo di pwosè Petro Caribe, ou depanse yon 2 milyon nan kò yon senatè, nan kò yon depite pou di a ban m. Li raz. Yon egzanp mwen pran o aza, je ne pointe personne du doigt et je ne cite pas de nom, je ne fais pas d'accusation. Èske w konprann? Men, fò w kab konprann, ou pa kab fè yon seri de bagay pou kò w. Mentnan, ces mains cachées la, moun ki te gen pwojè nan Leta, ki te gen, m ta kab di, kontra wout nan men yo. Moun ki te genyen kontra batiman nan men yo. Moun sa yo, yo gen des comptes à rendre. Oui, mais ils sont puissants et c'est là problème. Ebyen, jisteman, yo gen lajan nan men yo, èske w konprann? Epi y ap finanse depite, y ap finanse senatè, y ap finanse lari an pou di aba, paske pwosè a pa bon pou yo. Men èske w pa Mentnan, moun sa yo pa rekonèt yo, yo pa konn non yo, ce sont des anonymes ke yo ye. Epi kounye la, èske w konprann sa m vle di w non, on veut me faire croire que c'est X oubyen c'est Y. Ebyen, sa vle di ke Ayiti ap toujou nan kriz a n'en plus finir. Paske le problème du Petro-Caribe, li kòmanse depi sou Préval. Wi. Se pa Jovenel ki kòmanse ap dilapide kòb. Kote Jovenel kòmanse jwenn kòb la prèske fini. Wi, kòb la te prèske fini. Èske w konprann sa m vle di w la? Li kòmanse depi sou Préval, e Martelly e fè des dépenses anndan pwosè Petro-Caribe an. Mentnan, il advient ke moun ki te la sou Préval yo, moun ki te la sou Martelly yo, pou mande yo kont, pou di yo eksplike tèl ou tèl depans. Les papiers sont là, les contrats sont là, tout bagay yo la. Yo genyen pou yo eksplike, pa egzanp, mesye Lamothe gen pou l reponn, pou l eksplike kòman X oubyen Y depans te fèt. Mesye Bellerive gen pou l eksplike kòman X oubyen Y depans te fèt. E m kwè ke te gen yon demach ki ta fèt nan sans sa. On ne peut même pas parler d'arrestation. On parle d'invitation. Konprann byen, on ne peut même pas parler d'arrestation. On parle d'invitation. Ou ka envite moun nan pou di l èske ou ka eksplike X, Y depans kòman l te fèt. Alò, Harold, n ap pran yon ti poz, n ap tounen. Bon, telespektatè, nou retounen avèk Harold Domon. Nou konnen ke Harold Domon, kwonikè espòtif, radyo, televizyon Karayib, kwonikè vedèt, e nou sot fè yon laviwonndede sou sitiyasyon politik peyi Dayiti, e li eksplike nou an lon e an laj lèzanje ki genyen e pou nou kapab byen konprann reyalite peyi Dayiti. Dèfwa nou Ozetazini, n ap tande nouvèl y ap voye ban nou, men lè ou genyen moun ki sur plas, yon jounalis k ap fè, k ap bay yon lekti e nou kapab di li vrèman enpòtan pou nou tande, prete atansyon, e sa k ap ede nou tou lè nou menm nou pral Ayiti pou nou konn kòman n ap fè. Jodi a, nou konnen ke nou nan yon peryòd elektoral. Gen moun ki akize, e ou sot eflere sa, pwoblèm ensekirite sa ki genyen an, li lye a eleksyon. E nou konnen tou, Harold Domon se te, alò, nou ka di kandida malere a la depitasyon pou zòn Kafou. Alò, nan eleksyon sa, èske mesye Harold Domon konte pou l pòte l kandida ankò? E kandida pou depite Kafou, non. Kandida pou ki pòs? Alò, lè w di non an, sa souzantann ke ou ta renmen kandida kanmenm. Dezòd. Non, m pa di m ta renmen kandida, non. Le mot est trop fort. E, men, dèfwa. Tu attends l'appel du peuple. C'est ce que disent tous les politiciens. Men non, dèfwa, on se demande est-ce que. Est-ce que ça vaut la peine? Vwa w anndan Radyo Karayib la ap sifi pou fè lit lan? Èske si w te nan X ou Y plas, èske w pa t ap bokou plis alèz pou goumen? Men pa moman, sètèn otorite, yo tèlman konpòte yo mal ke lè on moun ou di w kandida, e kòmsi ou te di w ke m ta anvi vòlè tou. Yo vin kraze imaj nòb ke palman an genyen. E mwen menm, pa rapò a eksperyans ke m te fè lò dè dènyè eleksyon, e m pa anvi kandida ankò, onètman. Wi, men si moun Kafou, piske se nan zòn nan, natirèlman, ou, antanke jounalis, ou gon reyonman nasyonal e menm entènasyonal, men e si kominote a, oubyen popilasyon Kafou, oubyen zòn ke moun lakay ou orijinè, yo ta renmen, yo di bon, vu entegrite ou, vu sans de responsabilite ou, yo ta renmen ke fòk gen yon moun. Dèfwa, nou toujou di, ban m yon segonn, dèfwa nou toujou di, nou p ap enplike nan yon seri de aktivite paske gon odè malsèn k ap degaje. Men si tout moun di sa, pa gon moun entèg. Èske w wè kote m ye avèk ou a? Paske se pa tout lè fwa ke zoranj pouri a ta sipoze, kòman yo di sa, ou santi kote m ye avè w la? M santi kote w ye avè m nan. Men il faut qu'il y ait des hommes sérieux aussi qui entrent dans le pouvoir pour changer le pouvoir, mais pas entre nan pouvwa pou être assujetti et corrompu par le pouvoir. Men nan gon travay ki pou fèt. Travay la sipoze fèt o nivo dè pati politik. Premyèman, il y a une prolifération de partis politiques ki deranje. E fòk nou ta, fòk nou ta rewè, fòk nou ta rewè, e kisa on gwoup de moun ta dwe genyen pou gen yon pati politik. Paske aujourd'hui, il est trop facile ke yon nèg ou fè yon pati politik. M ta rankontre avè w la, m rankontre de twa nèg, si m vle demen si Dye ve, n al nan ministè ke de dwa epi nou fè yon pati politik. Je ne pense pas que ce devrait être ainsi. Oui, mais il y a une subvention, l'État subventionne les partis politiques. Et c'est là le problème. C'est là le problème. Pourquoi ne pas les grouper les tendances? Mentnan, sa se premye pwen. Dezyèm pwen an, travay ki pou fèt nan o nivo pati politik yo, se envite jenès la, jan l te ye pou mwen menm avè w, an 1990, patisipe aux choses politiques. Paske pwoblèm ki fè ke nou vin genyen yon seri de depite oubyen senatè dwat e gòch, se paske gen anpil moun ki boude eleksyon yo. Menm yon seri de moun ou tande k prezidan, se paske gen yon seri de moun ki boude eleksyon yo. Se paske nan tèt pa yo, a, depi gen eleksyon, sa k pou gentan prezidan, gentan prezidan. Se paske nan tèt pa yo, yo santi yo ke yo pa konsène pa les problèmes du pays. E pou fè eleksyon aktyèlman an Ayiti, fò gen lajan, fò gen anpil lajan. Fò gen anpil lajan paske jenès la pa santi konsène, Aristide pa t gen anpil kòb non 90. Se la m vle ye avè w la wi. Wi, men kounye a la. Èske w konprann? Tan chanje. E senatè, e ansyen depite Petyonvil la ki te vin senatè la, Steven Benoît, li pa t gen anpil kòb. M pa konn si w konprann sa m vle di w la. Mentnan se paske gon kategori de moun ki te santi yo konsène. Mentnan, Èske w konsène? Wi, m konsène. Ok, ou konsène. Èske w santi w konsène? Trè. Ok. Men èske w panse ke lit sa a, tout sa w ap pale a, èske w panse ke li pi bon pou ou pou fè l deyò oubyen andedan? Bon, ou ka fè lè de. Menm de a pa deranje m ditou. De a, mwen gon avantaj lè m deyò. W ap fè lè de, andedan e deyò e andedan. Lè m deyò a, m gon avantaj. Ou pa ka endekse m di dwa. Ou pa ka di m vòlè, ou pa ka di m te pran kòb nan men moun. Bon, sa m vle di w lan. Donk, li pi fasil pou m fè l deyò a ke m fè l anndan an. Wi, men menm si w anndan tou, si w anndan tou, kont teni de pèsonalite w, yo an dwa pa ka endekse w tou. Men, jisteman, se la le pwoblèm. Men, avantaj la, fòk jenès la ta santi yo konsène. Fòk ta gen moun ki al vote. Fòk ta gen moun ki al nan eleksyon. E moun yo, yo pran plezi yo lè moun pa al nan eleksyon. Paske lè moun pa al nan eleksyon, li fasil pou ou bay fo, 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 fo senatè. Li fasil pou bay fo depite. Menm je me rappelle, m gen 2 biwo m, youn nan Akacha 32, youn nan Koplaj 22, ke yo boule. Kote ke m te vrèman ap mennen, pa gen moun ki janm di anyen. Men, kont teni de sa m reprezante a, Harold Dumont, Radyo Televizyon Karayib, al fè revandikasyon, m pa sanble moun k ap kriye pou pouvwa. Djaz peyi an toutan. Mwen genyen de gwo zòganizasyon o nivo di sektè prive ke m reprezante. Pa egzanp, Duri Tchako, èske nou sa vle di w lan? E m pa kab al blaze tèt mwen pou m al di men sa k fè m mal, menm lè m konnen l fè m mal. Mwen konnen gen yon seri de moun ki te vote un petit peu n'importe comment nan yon seri de lòt zòn ke m pa vle site. Donk, je connais que kòmsi se te des élections très falsifiées. Men, al fè l la, mwen vin un petit peu blaze m, mwen menm antanke sa m reprezante a. Je t'arrive tout de suite. Mentnan, sa mwen menm mwen ta renmen ke pati politik yo fè, fò yo ta fè yon travay sivik avèk jenès la. Fòk yo ta antre anndan jenès la pou jenès la patisipe a la koz politik de se peyi. Konsa lè jèn nan pran chemen l vote, l ap difisil pou vòlè eleksyon. Paske lè gen 200 moun ki vote nan yon biwo, 300 moun ki vote nan yon biwo, se 300 moun k ap veye. Men lè gen 30 moun ki vote nan yon biwo, se 30 moun k ap veye. Wi, gen de fwa lè 30 moun rele, anmwe, yo vòlè eleksyon m. Men gen de fwa tou. Men gen prè de 400 moun k ap gade k pa konn anyen nan sa w ap di an, ki pa konn si se vre, si se manti. Gen de fwa. Wi, gen de fwa tou, konn gen 30 moun ki vote, epi yo fè yon bouraj, bouraj d'une. Men li fasil, paske jisteman lè minimòm moun nan vote, l pi bon pou yo. Li pi bon pou yo. Men lè 300 moun, pa egzanp, chak biwo gen 400 moun ki gen dwa vote. Lè 300 moun vote nan yon biwo, se 300 moun k ap veye. K ap veye, wi. Donk sa vle di ke plis gen moun ki vote, gen mwen de chans pou gen bouraj gen mwen de chans pou gen bouraj, gen mwen de chans pou gen koripsyon. Bon, kounye a la, e gen plis de chans pou jwenn de kandida serye. Harold. Donk, ce que je voudrais, c'est que pati politik yo fè travay sa avèk jèn yo. E jounen jodi a, nou pa wè se sa pati politik yo ap mande. Malgre nou a kèlke jou dè eleksyon, nou wè pati politik yo toujou ap di aba. Oubyen gen lòt k ap di viv. Men eleksyon an, travay ki pou fèt an aval ou an amon, li pa vrèman fèt. Au dernier moment, on va jouer sur le ventre mou du peuple, ki se la faim et la misère, les 1000 gouttes vont pleuvoir et les 1000 gouttes vont avoir les élections, sans que les idées et les idéologies passent. Ebyen, se toujou konsa l te ye, e se youn nan rezon tou ki fè ke pa janm genyen yon sòt angouman che dirijan yo pou yo pouvwa a ledikasyon du pèp, paske yon pèp ki edike, se sa k fè, pa egzanp, genyen Ernesto Cardenal ki te nan kad revolisyon sa, ki di, un peuple qui n'a ni instruction, ni nourriture ne peut voter en connaissance de cause. Alò, nou pral, alò, nou pral chanje chapit la, paske fò fè yon ti bagay de spò la tou, paske nou pa ka kite sa, n ap fè politik, tou senpleman. Alò, kont teni de pwa w, de popilarite w, de pèsonalite w, èske ou genyen de konsiy evantyèlman, piske ou sot fè eta de sitiyasyon an ki vrèman tris, pati politik yo an lanbo, ou pa wè ki travay k ap fèt, men kont teni de popilarite w, paske ke w vle l ou non, ap gen eleksyon kanmenm, èske ou dispoze pou swa pou andose de kandida, piske ou menm ou di w pa pral kandida, kont apati de griy danaliz ou ke w fè de sè kandida la? Wi, wi, mwen deside andose de kandida. M ap mache, pa egzanp, avèk Arnold Laguerre, ki se pral kandida pou depite nan zòn Ti Rivyè de Latibonit, Ti Rivyè de Nip. Arnold Laguerre di Vag Lavi. E mwen deside mache avè l paske m wè se yon moun ki renmen Ti Rivyè anpil, ki renmen Payen anpil. M wè se yon moun k ap travay pou l wè si li te kab chanje lè choz. Se yon moun ki gen de trè bòn zide. Gen de moun, wi, m vle mache avè yo. E m ba w egzanp de moun ke m vle mache avè l, e mwen site non l ankò yon fwa. Se Arnold Laguerre e di Vag Lavi ki se kandida pou depite e Ti Rivyè e de Nip e Payen. Èske li deja deklare? Bon, li poko ka deklare paske se ou menm. Non, li poko ka deklare paske kanmenm, se t ap yon outraj, se t ap yon. Men ou santi van vire, van soufle, van soufle, èske w konprann sa m vle di w la? Donk gen lòt moun ankò e se si ke m pral sipòte antanke moun, antanke sitwayen, e mwen ta renmen mwen menm nan pwochèn eleksyon k ap fèt la a, ke le peuple se sente concerné. Pa egzanp, pou zòn bò lakay mwen Kafou, e malerezman m pa t gentan la Kafou pou m te òganize manifestasyon sa a ke m ta pral fè le 18 me, e m panse ke petèt m ka fè l an jiyè, e notamman zòn 16 jiyè yo, e yon manifestasyon ki pral chita sou Kafou gen moun, paske Kafou nou reprezante yon gwo pwisans politik, e poutan lè moun yo vin lakay nou, yo vin fè kanpay, yo vin mande nou èd yo, nou ba yo tout koudmen nesesè, epi lè yo rive sou pouvwa a, yo meprize nou Kafou. E m twouve ke sa dwòl. Pa egzanp, vyadik lan la. Wi, yo toujou di sa, l'homme aux abords du pouvoir n'est pas l'homme au pouvoir. Dènyèman la, m tande ke majistra Jude Edouard ap mande pou Leta fè yon jan vyadik Kafou an pou yo fini avè l. Yo mete l la, yo mete l kanpe. Pa Dèlma, pa Dèlma fini depi digdantan, men pa nou an la toujou. Ap kreye blokis, ap bay, men se grav, ap bay inondasyon tout lasent jounen. Èske sa vle di la, nou nan yon zòn kote nou gen anpil dlo. Pa egzanp, nou gen Rivyè Fwad, nou gen Teso, nou gen yon pakèt lòt rivyè ankò. Dènyèman la, m ap soti, eskize m, dènyèman m ap soti Leyogàn. Chofè k t ap kondui nou an, se prese l ap prese paske l tande li di gen lapli, gwo dlo Matisan, li pa ta renmen dlo sa bloke. Men jisteman, men mwen nan lòt domèn, mwen nan lòt domèn, m ap vini sou sa. E nou gen Rivyè Fwad, nou gen Teso, nou gen nan Sitwon, nou gen yon pakèt lòt rivyè. Epi ou tande Kafou, moun pa ka jwenn dlo pou yo bwè. Li pa ka konsa. Mentnan nou gen DINEPA ke n ap peye, fòk DINEPA fè yon jan pou pèmèt ke pèp Kafou jwenn dlo. E pa egzanp, si aktyèlman la, bagay gaz yo pran dife, se nou menm k ap boule nan Kafou, men pi fò kòb lan se Dèlma y ale. E pandan se tan gen wout k ap fèt, e m panse ke yo te kab, e nan sousi de byen fè, pou ede wout Kafou yo fèt. Mentnan, mwen panse ke nan Kafou yo leze nou, se kòmsi yo kwè ke Kafou nou pa gen moun. E fò n di moun sa yo ke Kafou nou gen moun. Nou gen de moun ki konn travay, nou gen de moun ki konn li, nou gen de moun ki konpetan, nou gen de jèn fanm, nou gen de moun serye. Fòk yo konnen ke Kafou gen moun e n ap kanpe devan yo pou n di yo Kafou gen moun. Wi, Harold, gon reyalite, nou pral fini, gon reyalite de fèt. Si DINEPA ap bay dlo, p ap gen kamyon dlo. Sa vle di gon relasyon de koz a efè. Sa vle di ke w ap toujou e nèg sa. Paske youn nan bagay ki genyen, youn nan bagay ke nou konstate, se ke Ayisyen pa kwè nan inovasyon. Sa vle di ke kouran pwofite nèg ki gen dèlko a tou. Absans, ou konprann? Sa vle di ke se la la reyalite. Se la la reyalite. Sa vle di ke si wout la bon, nèg ki gen oto parts k ap vann, ou konprann, l ap pran yon bon ti tan pou l vann, pou l ekoule e pyès, ou konprann? Men si wout la, sa vle di ke lè resò ap kraze, ap kase. Il ne peut pas avoir de grande, se yon konsepsyon retwograd. Il ne peut pas avoir de grande civilisation sans une bonne communication. Paske youn nan pwoblèm ke nou gen, se yon pwoblèm de kominikasyon grav. M ap di w yon egzanp. Alò, m pa konn si m peche nan sa, analiz la. Lè yon fanm ansent sòti Bouvye, si l genyen yon konplikasyon dakouchman, l ap pran 6 èdtan pou l rive nan sant de matènite de Kafou. Mentnan, kòman w eksplike ke yon moun ou di m ou pa gen enterè fè yon wout? Lè wout lan fèt anwo a, ou pral met lekòl. Depi w met lekòl, w ap oblije mete yon komisarya de polis. Depi w met komisarya de polis, se si ke w pral oblije mete yon ti diskotèk. Depi w gen diskotèk, fòk gen restoran. Depi w gen restoran, fòk gen otèl. Li pote, li fè ke touris vin vizite, eksetera. Mentnan, m ap pran yon lòt zòn nan Kafou. Koupo. Moun yo pran 2 zè tan pou yo al pran yon kalbas dlo sou tèt yo. Men èske l lojik, èske l nòmal? Mentnan, li pa nòmal nan tan ke n ap viv lan la a, pou moun se dlo sou tèt ke y ap pote. Li pa nòmal ke si yon moun malad, l oblije pran 3 zè tan, 4 è tan, tou depan de kote l soti nan tèt mòn nan pou l rive anba a. E l pa nòmal tou ke yon gwo vil tankou Kafou ki gen plis ke 700 000 abitan, ke nou pa gen yon lopital serye. Bon, pa gen yon lopital serye nan Pòtoprens. Mentnan, men omwen si yo ta ban nou yon ti bagay ki sanble a lopital jeneral, nou ta di beni swa Letènèl. Yo ba nou sa ki nan Akachon 32 fout voye 2 pou ki pa kab jere aucune urgence. Personnellement, je suis arrivé avec une jeune fille lors du carnaval de Carrefour ki te gen yon pwoblèm sou cha a. M te sou cha a e Harold Domon Didier Bertin. Mwen desann cha a, m al nan lopital Kafou avè l. Jenòm nan ki swadizan medsen an, e li di m, Mesye Domon, tan w ap fè la pale anpil, ou t ap gentan rive lopital jeneral lontan. M di wi, men m vin la, èske pa gen yon bagay yo ka fè ann atandan ke m mennen l lopital jeneral? Yo di m rien du tout, kouri, pa menm gen premye swen. Yo di m kouri al lopital jeneral. Mentnan m te oblije kouri al nan sant Rejis ki se yon klinik prive, paske m rele Harold Domon. Yo te ban m kredi an, paske pa kòb mwen te gen sou mwen non. Yo te ban m kredi an paske m rele Harold Domon. E si moun nan pa t rele Harold Domon, li pa t gen kredi an? Sa vle di li t ap oblije a 2 zè di maten travèse Matisan avèk yon moun malad pou l rive lopital jeneral. Èske moun yo sonje jan Djibobi Bonflo mouri? Se paske l te rive Dikini nan yon lopital epi yo t ap mande kòb ann atandan ke yo ba l swen. Li pa t otorize pou l te antre nan ijans lan. Mentnan, lè n ap gade nan eta ke n ap viv sur le plan santé, se des états, m ta kab di, infra-humains. Donk, mwen m twouve ke. Menm lè w di w gen espwa, men radyografi ou fè de la sitiyasyon ekonomik, sosyal e politik, m gen enpresyon syèl la vin gon gwo nwaj epè wi. Li tris, li tris, li tris, men gen de bagay mwen toujou kwè k ka fèt. Mwen m panse gen de bagay ke yo pa vle fè. D'autant plus, paske sa m te toujou panse, m te toujou panse ke espwa d'Ayiti te ka soti nan dyaspora. Paske gen anpil Ayisyen k ap viv nan dyaspora, yo toujou di ke 80, plis de 80 pousan de elit entelektyèl peyi a, Ayisyen ap viv an deyò di peyi. E gen anpil moun ki disemine nan dyaspora, non sèlman ki gen konesans e ki gen lajan. Men ce que je constate, m gen enpresyon menm lè les politiciens Ayiti ap pale de la diaspora, men se kòm le feu de paille, yo pa vrèman kwè ladan l paske pou yo menm le gâteau est trop petit, si dyaspora ta vini avèk teknik, lajan pou vin envesti, ebyen yo menm tout privilèj ke yo genyen, y ap pèdi li, paske dyaspora ka vini avèk une autre façon de faire, il faut coûte que coûte créer des conditions difficiles pour empêcher à cette diaspora de venir non seulement retounen nan peyi a, pote konesans li, lajan l tou, e pou patisipe nan konstriksyon eta-nasyon ke nou ka di pa genyen an. Alò, se dènye bagay la. Alò, m pa konnen. Mwen konn tande pale de chwal papa. Defwa lè moun ap itilize chwal papa, wi. Men yo pran dyaspora pou chwal papa. Wi, se vre. Yo pran dyaspora pou chwal papa, se yon kategori de moun ki ap eksplwate sèlman. Wi. Men y ap eksplwate yo, pandan y ap mande yo lajan tout lasent jounen, epi yo di yo rete lwen. Yo kreye ensekirite. Yo pa janm pran yo an konsiderasyon pa rapò a apò ekonomik ke yo pote. Mentnan, se pa dyaspora a. 91, 94, pandan anbago a, Ayiti te dead. Li te fini, jiska. Se pa dyaspora a pou bokou aprè 2010. Kisa n t ap ye? Wi. Menm lè w te rich aprè 2010, fò w te gen likid nan men w. Wi. Fò w te gen likid nan men w paske labank fèmen. Yo pa pran kat de kredi. E yo pa pran pawòl. Fò te gen likid. E men likid sa kote l te soti? Nan dyaspora. Se moun ki konnen ki New York, ki Miami, ki an Frans, ki sesi. Non sèlman transfè, gen anpil moun, gen anpil dyaspora ki te antre tou aprè 2010. Èske moun vin pote sekou? Mentnan, li pa nòmal ke kategori de moun sa yo, ke move lavi mennen deyò, ke move lavi mennen Chili, ke move lavi mennen Ajantin, Brezil, Etazini, ke imigrasyon ap maltrete, ke dèfwa ap viv dan de sitiyasyon difisil, paske pifò kòb la se bil. Paske ou nan yon peyi kote ke ou pa oblije peye bil, an Ayiti gen piyay. Isit pa gen piyay. Malgre tou, yo sonje yon matant, yo sonje yon tonton, yo sonje yon kouzen, yo sonje yon grenn pitit ke yo genyen pou yo fè yon transfè an Ayiti, epi moun sa yo, yo majinalize yo, di yo ret deyò. Harold Domon depite, se yon batay ki t ap fèt pou sa. Harold Domon senatè, se yon batay ki t ap fèt pou sa. Men vi ke m p ap ni youn ni lòt, djaz peyi an toutan se foutbòl lan, pandan n ap brase boul lan, n ap toujou fè yon batay pou sa. Alò, nou pral, n ap tou brase boul la pou n mande w, piske, kòman w wè patisipasyon Ayiti nan Koup dò la? Bon, patisipasyon Ayiti nan Koup dò la, e nou nan yon gwoup ki relativman à notre portée. Apa de Costa Rica ki yon jan gwo nèg. Gwo nèg, wi. E, men dan lansanm, m panse ke lòt ekip yo, Bermude, etsetera, nou ka goumen avè yo. E nou gen de jwè notaman e ase enteresan. E ou gen Duckens Nazon, ou gen Guerrier, e de mesye sa yo, yo gen yon volim foutbòl ki trè potab. E m panse ke Ayiti gen chans li pou omwen ta rive nan kar de final. E petèt nou ka rive pi lwen, je ne sais pas. Nou ta mande kominote ayisyèn nan pou ta sipòte seleksyon ayisyèn nan, paske jan blan an te di l, black blan, yes we can. E lè m di black blan, Obama, Obama. Yeah. Alò, yes we can. Donk sa vle di ke mwen kwè ke seleksyon ayisyèn nan ka rive lwen. Mwen kwè ke avèk apò ke ou menm w ap pote pou backup seleksyon ayisyèn nan, se si ke n ka fè kichòy. Paske bokit avan-sant nou gen rele Duckens Nazon an, monchè, ou pa ka pa pran yon bagay. W ap pran yon tabak kanmenm. Li te mèt se nan yon sèl nen. Men dan lansanm, chwa taktik antrenè a, ou dakò avè l? Dèfwa, èske w remake gen kèk feblès? La vérité n'est pas absolue. Et la vérité, toute vérité est relative. Maintenant, je peux avoir ma conception qui peut être différente de la conception de l'entraîneur. Wi. E mwen pa dakò avè l a 100% nan tout chwa ke l fè yo. Men en tout, il faut considérer la fin. Et au niveau de la fin, il s'est qualifié pour la Coupe d'Or. Se rezilta. Donk, kounye la, piske l kalifye, kèlke pa, nou pa gen tan pou n ap kritike. Nou gen tan pou n pote kole. Pandan n ap pote kole an, nou ka toujou mande l pou l amelyore. Men, le fait ke l kalifye ekip lan, pou l mennen ekip lan nan nivo sa a, èske w konprann, n a goumen aprè. Men pou le moman, se rasanbleman pou n batay, pou n voye Ayiti pi wo. Alò, Harold Domo, nou pran tout tan avè ou, men èske ou panse ke le chwa ke Fédération Haïtienne de Football fè pou yo grapiye jwè k ap evolye an tè etranjè o pwofi pa rapò a Ayisyen k ap evolye an Ayiti, èske ou panse ke se yon estrateji ki se yon bon estrateji? M pa kab di se yon movèz estrateji, ankò mwens m pa ka di se yon bòn estrateji. Paske nou nan yon peyi kote ke nivo foutbòl lan pa wo pa rapò a kote ke n ap resevwa match yo. Nous n'avons pas de terrain standard. Nous n'avons pas de terrain qui soit du niveau international. Mentnan, nou swadizan gon stad Sylvio Cator ke yo aksepte ke nou resevwa match ladan l, men se aksepte yo aksepte ke nou resevwa match ladan l, men lojikman yo pa ta sipoze kite nou resevwa match nan stad Sylvio Cator. Donk, lè n ap pale de international standing, sa ladan l. Men m kwè ke se petèt yon lòt bagay ke m ka enpòte, rele AD k ap jwe Santo Domingo, se nan chanpyona nasyonal la l te ye. Guerrier ki aktyèlman la aletranje, li te jwe nan chanpyona nasyonal la. E gen d'autres joueurs ki aletranje, èske ki se pwodui chanpyona nasyonal la. M panse ke se petèt yon stimilan pou jèn yo k ap jwe nan chanpyona nasyonal la. Tankou lateral goch nou gen ki te nan Jako Football Passion, e ki kounye la vin yon bokit lateral goch k ap jwe an Ewòp. Donk se pwodui chanpyona nasyonal li ye. Èske w konprann? Mentnan fòk nou stimile ti jèn yo pou n di ti jèn yo, jan nèg sa yo aletranje an, y ap fè kòb. Ou menm tou ka aletranje ap fè kòb. Men malerezman, il y a un problème de discipline dans notre pays. Gon jwè m pa vle site non pou m pa blaze l. Se petèt youn nan pi bèl medyan defansif ke peyi an te ka genyen. Sur le plan technique, m panse ke m te kab rivalize misye nòmalman avèk Charles Vob. Sepandan, pwoblèm de disiplin fè ke aktyèlman la pa menm nan seleksyon nasyonal la ankò. Men m panse ke pou de rezon. Dènyèman la a, sa ka gen 4 ou 5 an, m al nan yon bwat de nwi ke m pa vle site non l, m wè jwè a ki t ap jwe nan X ekip ankò ke m pa vle site non l, li gen menm 7 ou 8 byè devan l. Il était 2 heures du matin, nan peryòd chanpyona. Yon lòt lè ankò, pandan m ale nan yon bagay yo rele Ti Sourit, sa vle di chanpyona konn fèt bò lari, m wè entènasyonal ayisyen an, l ap defann kòb li nan Ti Sourit. Èske w konprann? M al nan yon chanpyona vakans nan aprè midi, entènasyonal ayisyen an nan chanpyona vakans. Ki pizè, yo menm voye rele l nan chanpyona Madan Gougous, pandan ke l ap jwe nan klèb ayisyen. Mentnan, avèk otan de mank de disiplin. Kesyon de ekonomi. Ou pa ka nye ekonomi an tou. Si pa gen sibvansyon. Non, men èske kounye la, mwen pral di ke fòk yo priyorize jwè ki nan chanpyona nasyonal yo? M pa ka di l, menm lè ke sa deranje m mwen menm, paske mwen estime. Èske w te gen chans pale a jwè sa a pou te, ou just wè li, men misye konnen w kanmenm. Wi, m pale avè l. Li pa ka pa konnen w. M pale avè l, m di l sa w fè la, li di m pa okipe w. E pandan l di m pa okipe m nan, 3 jou aprè l jwe, l fè 2 gòl. Mwen rann mwen kont ke m pa dwe okipe m vre. Èske w konprann? 3 jou aprè l fè 2 gòl kou fon tchoup tchoup. Antouka, Harold, di yon dènye mo pou U17 la, la, ki nan chanpyona e nan zòn Ewòp la, la. Alò, m pa konn ki U17 paske gen youn ki pral kòmanse premye me a nan Bradenton. Wi, li menm, li menm. Li jwe match amikal. M kwè Kade Roumani, non? Jisteman, li pral kòmanse la nan Bradenton nan la. E m panse ke seleksyon sa li trè pwometez. Li gen de jwè d'excellent niveau. E m kwè ke gen gwo espwa pou demen pou Ayiti. E Ayiti gen anpil pitit li tou ki ap travay Ozetazini nan yon trè bon nivo. Pa egzanp, j'ai ma nièce, Chelsea Domon, ki se yon bèl grenn avandsant. Wi, k ap evolye la an Massachusetts. Jisteman, ki se yon bèl grenn avandsant, e m panse ke peyi an ta ka gen bezwen. E m pale, bon, ti bagay, m pale sa avèk Gérard, frè ou, men jiska prezan Gérard poze, mete yon pwen dentèwogasyon nan sans sa. Jisteman, peyi an ta ka bezwen, sa di ke nou gen anpil jèn ayisyen ki dispoze pou pote les couleurs de d'Haïti. Ki de trè bon nivo. Chelsea n'a que 18 ans. Wi. Donk, se yon espwa ke li ye pou peyi an. Donk, sa vle di ke. M pa kwè Gérard, ou, petèt se ou k ap genyen pwosè a. Non, m ap batay ak Gérard seryezman. M ap batay avè l la. Manman an fè gwo kont avè m jodi an. M di non. M di m ap arete Chelsea, m ap rantre avè l. Gérard, m pa kwè Gérard. E rive m rive, m al jwenn prezidan Dadou Jean Bart, m ap fè l voye yon emisè pou al gade l. Paske m pa kwè Gérard, paske m pale, m mansyone sa avèk Gérard deja. Bon, de tout fason, Harold, se te yon plezi pou nou te gen avèk ou nan Haitian Television Network, e m ta swete ke lò de pasaj, pou toujou vin pase wè nou, epi m kwè ke fanatik yo ap twò twò kontan e ke ou, yo rewè w ankò. Alò, m pa konnen le mot de la fin. Bon, le mot de la fin, se mèsi anpil Haitian Television Network paske w te resevwa m. Mèsi anpil kominote ayisyèn nan ki toujou koute m. Pa bliye ke nou pral gen Gold Cup la plis Copa America a. Se toujou menm ti randevou an, www.radiocaraïbes.com. Byen serye. Aight? Ok, dakò. Telespektatè, n ap pran ti poz e n ap tounen.